Sòti ankò la, papa. Joseph santi tou wont devan papa. Men l bliye se la main de Dieu ki sou Joseph. Lapè Bondye avè w. Bondye pa ka bliye w. Non w ekri nan pla men l. Bondye pa ka bliye w paske l te di w yon mo. Bondye pa ka bliye w paske non w grave nan memwa l. Otomatikman nèg yo vivan vin jalou. Jalouzi ap grandi. Nèg yo mare konminezon. Nèg yo di pa gen pwoblèm. N ap aneyanti rèv misye. Ebyen, n ap montre misye pou l sispann fè rèv. Epi nèg yo mare konminezon. Pandan papa voye yo nan jaden, yo maymoulen kò yo, yo rete yo fè plis tan. Papa vin touche, papa voye Jozèf al chache yo. A bon! Jozèf ap parèt. Yo kontan, yo di, a bon, nou pral touye misye, p ap gen rèv ankò. Epoutan, sa lòm di, se pa sa Bondye di. L'homme propose, Dieu dispose. Amen. Epi, nèg yo di, a bon, pa gen pwoblèm. N ap pran misye, n ap touye misye, epi n ap di yo se bèt fewòs ki manje l. Diskisyon pete nan teren nèg yo. Nèg yo di non, pa vèse san frè nou. Se frè nou li ye deja. An nou lage l nan pi pito. Nou p ap wè kòman l mouri. Nèg yo di oke, nou dakò. Yo pran l, yo lage l nan pi a. Men pou nèg yo, nèg yo panse pi a genyen dlo. Men nan pouvwa Bondye, nan omnipotan Bondye, Bondye kouri seche dlo a. Epi gon Juda k renmen lajan pami yo. Juda di, a mesye, sa n fè la? Men nèg la ap rele anba wi. Ou pa wè l pa mouri? Pa ni touye l, ni kite l mouri nan pi a. Nou konn sa pou nou fè? Pran fezè de rèv la, vann li. Epi fin vann li, epi n ap touye yon ti mouton, n ap pran rad misye, n ap sal rad la avèk san, epi nou pral kot papa, n ap di papa, bèt fewòs manje l. Epi nou pa koupab. E sa w panse? Je Bondye la. Amèn wi. E sa w panse? Je Bondye la. Bondye di, o! A pa nèg yo bezwen fè m pèdi viktwa m nan. Epi gon rezon m gon rezon m bezwen fè Joseph vin premye minis. Paske gon grangou k pral tonbe nan peyi sa. Se Joseph ki pral kapab fè wè devan wa. Se mwen k Bondye. Amèn wi. Kounya la, nèg yo, Bondye rapidman, nèg yo dakò. Yo vann misye kòm esklav. Men Joseph gon desten chèf k ap swiv li. Amèn wi. Lè w se pitit kay Bondye ou chèf wi. Gon desten chèf, tande. Joseph gon desten chèf k ap swiv li. Li di, enben pa gen pwoblèm non. Joseph, moun ki achte Joseph la, se yon moun ki kole avèk chèf la. Se Potifa. Li pran misye, l al lage l kay Farawon. Epi pandan misye, men Joseph gon potansyalite lakay li. Nou fè istwa, nou konnen gen 3 tip esklav. Gen esklav di chan, esklav domestik e esklav a talan. Lèske mèt la ap gade jan Joseph ap travay diferan ke lòt esklav yo, e madan Potifa ap gade, li di non, misye se yon esklav a talan. Ban m rale misye m mennen l lakay mwen. Epi, Bondye envesti gras lakay Joseph. Bondye envesti pwodij lakay Joseph. Bondye envesti mèvèy lakay Joseph. Epi, wa Potifa kòmanse sezi. Potifa di, enben, nèg sa a, fò m eksplwate l. M ap bay misye tout posiblite pou l grandi. Ebyen, l rele misye, l di, n ap negosye, tande, paske m wè w se yon moun beni. Li di, konn sa k pase, Bondye, Bondye w la genlè beni w anpil. Malgre misye pa sèvi Bondye pa Joseph la, men l rekonèt Bondye beni, Bondye Joseph la beni l anpil. E m ap di w sa, le jou ou se kretyen, payen poko temwanye pou ou, mande Bondye poukisa. Avè Bondye avè w, fòk payen an konnen ou se kretyen. Ke payen an te rekonèt ou, ke l pa rekonèt ou, depi l parèt devan w pou l, fò l santi gon kouran ki di wi misye se kretyen, wi manmzèl se yon sèvant de Dye. Epi l di Bondye pa w la beni w. Ebyen, depi kounya frè m, Ou gen dwa nan tout sa m posede. Ou se chèf tout moun ki la, sof madanm mwen. Ah, men pyèj la pral mare la. Paske, ènmi an ap talonnen Jozèf pou anpeche Jozèf vin premye minis. Epi, sa k pase? Madanm nan vin tonbe damou. Ah, dezyèm erè Jozèf pral fè. Madanm nan vin tonbe damou, epi Jozèf pa ka goumen ak chèf li. Dam nan fennen Jozèf. Jozèf goumen, l goumen, l goumen, li kouri, l kite manto a. Gen moun ki di an matyè de jistis, Jozèf fè erè paske, an matyè de dwa, eskize, Jozèf fè erè. Manto a, li te dwe kouri ak manto a, paske manto a se yon prèv ki fè l al nan prizon. Men fòk li fè erè, paske li pa t ka goumen ak chèf li. Paske Jozèf se chèf tout sa Potifa posede, sof madanm nan ki se chèf li. Èske l ka goumen ak chèf li? Li oblije kouri. Kounye a la, lè madanm nan konnen Jozèf pral avili l, li pral fè moun pou li, li kouri al di mari l, A, men esklav ou te gen konfyans nan li a wi, ou panse ki te yon afè a wi, men kounye a la, men ki sa l fè wi, li vle vyole m wi. Potifa di, O, o, sa k pase misye la? Sa k pase misye la? Gade misye panse l pi chèf pase m. Ebyen, m ap met misye nan prizon. M ap met misye nan prizon. Epi pandan l ap met, pandan l pral mete misye nan prizon, li di misye, ke Bondye w la libere w si w inosan. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Ke Bondye w la libere w si w inosan. Desten chèf ap swiv Jozèf. Jozèf gen yon potansyalite ke l kapab fè. Pandan l anndan, yo mete misye nan mitan prizonye politik. Yo pa mete l kòm prizonye esklav, prizonye politik. Gen de nèg ki te annafè ak wa, epi nèg yo fè rèv. Nèg yo pa konprann rèv la. Epi nan chache, chache konnen, chache konnen, yo di, a, gon ti jwif la, wi, k ka ban nou esplikasyon an. Jwenn avèk Jozèf. Jozèf esplike yo. Epi, pandan youn nan yo pa tann ti a pral sòti, li di, wa di wa pou l sonje m nan prizon an, paske m nan prizon inosaman. Twazyèm erè Jozèf fè. Bondye fache! Bondye boude. Li di, o! M ap fè wout avè w, w ap mande favè. Gen de bagay Bondye pa kite moun fè pou ou. Se pou w pa di aprè Bondye w la se li ki fè pou ou. Gen de bagay Bondye pa kite moun fè pou ou. Se pou w pa di aprè Bondye se en. Se pou w di aprè Bondye se Bondye. Aprè Bondye avè w. Li fè nèg la bliye l. Nèg la t ap byen sonje misye paske l fè byen pou li. Li fè l bliye l. Jozèf prale nenpòt dezan ankò nan prizon. Daprè listwa. Ebyen, finalman, lè lè a rive pou Jozèf te libere, ebyen, wa vin fè yon rèv, wa vin wè sa Jozèf di a se yon verite, pral gen sèt moman dabondans, epi sèt moman de sechrès, sèt ane abondans, sèt ane de sechrès. Li di, ebyen, wa di, ebyen, pa gen pwoblèm, pa gen lòt nèg ke m ka mete aprè m pou ka ede m jere sèt ane abondans lan e sèt ane de sechrès la, se ou menm, Jozèf. Dezòmè, ou vin premye minis, li sòti de prizonye politik a premye minis, a dezyèm pèsonaj. Te gon rezon, wi. Avè mwen dakò? Te gon re? Rezon. Te gon re? Rezon. Nan solitid ou. Nan priyè sekrè ou. Nan moman boulvès ou. Nan pa ka dòmi ou. Al sou jenou. Bondye, poukisa w ap malmene mwen konsa? Poukisa se mwen? Pouki se mwen? Èske se lekòl w ap fè avè m? Pouki se mwen ki konn tout doulè sa a? Pouki se mwen ki konn tout pakou sa a pou m reyisi? Pouki se mwen ki pa ka peye lekòl? Pou m al lekòl, se grenn sèl pou m oblije met anba lang mwen? Pouki se mwen, Bondye? Pouki se mwen? Pouki se mwen? Malgre tout sa m fè nan fanmi an, m pi imilye. Malgre m respekte moun, m pi imilye m plis, pa, moun pa konprann mwen. Ki se mwen? Èske w gen yon bagay ou vle fè avè m? Ebyen, men mwen. Me voici. Me voici, Seigneur. Envoie. Paske Bondye konte sou. Konte sou. E pou nou fè pi rapid, dènye moun nan se David. David, yon ti nèg k ap gade mouton. Pa gen espwa. Dayè, fanmi l kondane l. Papa pran tout li fòme. Li di ou menm, mouton pou gade. Mouton pou gade. Tandiske tout lòt yo ap fè etid yo. Tout lòt yo ap fè gwo fakilte, ap fè gwo frekantasyon. Li di ou menm, ret nan raje a, gade mouton yo. Paske ou pa ka aprann lekòl. Paske ou pa sosyab. Paske ou gen yon defòmasyon fizik. Paske ou soti dènye. Ret nan raje a monchè. Men Bondye te flache sou David. E m pral montre w kote David pa t prese. David t ap wa avan lè l wa wi. M pral montre w. Daprè istwa. David. Epi pandan David, pandan yo vin, Bondye flache, epi l voye pwofèt la al lakay, pwofèt Samyèl al lakay papa l, David. Ebyen, kounye a la, li vini, li di, Bondye voye m pou mwen, youn nan pitit ou yo ki pral ranplase wa Sayil. Paske Bondye fache avèk wa Sayil. Paske listwa rakonte, Sayil fè dezan byen ak Bondye, karantan l ap fè betiz. Gen de nèg Bondye gentan revoke, li pa konnen non. Avè Bondye avè w. Amen. Wi. Gen de nèg se afè pa l l ap fè. Bondye gentan revoke l. Lèt revokasyon gentan siyen, epi l ap fè betiz. Epi li di e bagay Bondye m ap fè. Se sa k fè fò w trè pridan pou Bondye pa revoke w. Paske se sèl patwon ki pa janm nan santiman. Dayè, Bondye pa mande w CV pou l ba w anplwa. Li pa mande w fò w gen marenn ak parenn. Li pa mande w ki etid ou fè. Li sèlman, li vini avè w. Se sèl nèg ki sòti de la poussière pou l mete w pami moun. Sa vle di li pa mande w anyen. Men se sèl nèg tou ki pa janm manje kouraj moun. Paske menm lè w vin ma, li bezwen ma. Se vre, li te pran w pandan w te mi. Li fè ji avè w. Menm lè w vin ma, li p ap jete w. Men se sèl nèg tou. Fò w trè pridan pou w pa annafè avè l. Paske depi l revoke w, l revoke w. Pa gen nèg ki pral vin di, ebyen pa gen pwoblèm, ou revoke al nan afè sosyal, al pran avoka, paske w te fè 5 an ap travay misye, ou te fè 10 an ap travay misye, ebyen pran, al bay misye manda pou misye peye w ayere salè, pou l peye w bonis, pou l peye w 2 zan revokasyon. Non, pa gen bagay konsa. Paske li pa t bon a kondisyon. Se favè l te fè w. Amèn wi. Ki diplòm ou? Oh oh. Li pran w tou nan raje. Ebyen pandan l pran misye nan raje, pandan fèt la fèt, fèt la pa ka fèt san David. Tout nèg ki pase, nèg ki byen fòme, nèg ki sanble ka wa, nad marinad. Tout nèg ki fòme, nèg ki sanble ak wa, nad marinad. Lespri Bondye pa janm anvayi pwofèt la. Epi pwofèt la di, èske ou pa gen yon dènye grenn? Li di, non, m pa gen. Li di, non, monchè, Lespri Bondye di m gen yon dènye grenn. M pa ka konprann sa k ap pase la. Epi l pral di, a monchè, ou konnen, m yon ti dènye wi nan raje a. Ou konnen, le pli souvan se fanmi w ki konn ap imilye w. Ebyen, sa k pase? Li pa konn valè w tou. Sa k pase? Finalman, sa k pase? Jozèf e David, yo fè apèl a David. Epi, Lespri pran pwofèt la, li wè David. Ebyen, nan jalouzi Sayil, Sayil leve kont David. Paske l te santi David pa egare. Li son wen de Dye. Menm lè w wè l dozado ak Bondye men se wen de Dye. Li pa egare. Li gon ti klèvwayans. Li wè nan David, se yon nèg ki pral ranplase l. Li pete lagè. Nan goumen ak David. Men la wi, m di w, si David te anbisye, li t ap gentan wa avan lè l wi. Li pete goumen ak David. Epi nan chan batay la, Sayil nan dòmi. Epi li rive sou Sayil, li koupe kewòt Sayil. Epi li fè souke Sayil. Epi li kanpe de lwen. Li di, Sayil, ou pa wè? M t ap touye w wi. Men sa k nan men m nan, e kewòb ou wi. M p ap met men sou wen Bondye. M ap tann lè pa m, pa m nan. Pa kouri met po fig anba pye moun, tande, fè moun tonbe pou moute, tande. Moute pwòp. Kòmanse pa le kòman. Kisa m di? Kòmanse pa le kòmansman. Anpil nan nou konn al ipoteke gras Bondye. Paske nou pa vle kòmanse pa le kòmansman. Tann sezon, frè m. Sa vle di tann Bondye. Si w tann Bondye ak lafwa, zanmi m, lavi w p ap pase mal. Anpil jèn gason di, m pito mouri rich, m pito mouri jèn gason pase moun konn afè m. E poutan, w ap kite bèl byen, men se gè w ap kite. Byen w yo kapab pa ka itil fanmi w anyen non. Epi w ka sezi wè w mouri, w ap kriye nan sèkèy ou wi. E ou pral wont wi. Ou pa vle wont pou sosyete a wè w mouri pòv? Ebyen ou pral wont pi rèd paske w gen yon lawont etènèl k ap tann ou. Ebyen tann Bondye tande frè m. Pou w kapab fyè pou w di c'est de l'Éternel cela est venu à nos yeux. Alelouya. E pou w ka di à tout perdre, tout, Dieu reste encore. Pou w ka di, kisa sa sèvi m pou m ta gen tout mond lan epi m pèdi nanm mwen? Tann Bondye frè m, ke Bondye beni w.